So, if this is your first time watching my live, welcome. Si se premye fwa w ap gade live mwen an, byenveni. Ok guys? Semèn sa, nou te di n ap pale de kominikasyon. This week, we're gonna talk about communication. Ok guys? So, m pral moutre nou, pa egzanp, lè nou rankontre yon moun, what kind of conversation, ki mòd de kesyon yo ka poze nou, e kòman nou sipoze reponn yo. Alright, so, pataje live la, share the live, we about to start. Ok. So, number one, excuse me, are you Haitian? Excuse, eskize m. Are you Haitian? Èske w ayisyen? Ou menm w ap reponn, yes, I am. Si w se ayisyen, if you're Haitian, you're gonna respond, yes, I am. Or if you're not Haitian, si w pa ayisyèn, w ap di, no, I'm not. Okay? So, you guys, no, I'm not, or no, I am not, se menm bagay la, ok? So, mwen just mete l nan fòm kontraksyon pou nou, ok? Just to make it simple for you guys. Oubyen ou te ka di, yes, I'm Haitian. Ok? Yes, I am, or yes, I'm Haitian. No, I'm not, or no, I am not. Menm bagay la, ok, guys? Ok, next. Do you speak English? Do you? Èske ou pale anglè? Mo speak la vle di pale, ok? Do you speak English? Èske ou pale anglè? Si w pa pale anglè, w ap di, no, I don't. Ok? Si ou pale anglè, w ap reponn, yes, I do. Sa vle di ke wi, mwen pale. Si ou di, no, I don't, sa vle di ke ou pa pale. Men, si w se yon moun ke ou pale yon ti kal anglè, just di just a little, a little. Ou pa bezwen al di a little bit. A little bit la e prèske menm bagay la. A little vle di tou piti. Bit vle di tou piti. Ok, guys? You can say a little, tou piti. Ok? What do you do? Ok? What. What la vle di kisa. Ok? Kisa ou fè? Ok, what do you do? Kisa ou fè? Ou menm, si w al lekòl ou se yon etidyan, w ap di, I'm a student. Ok? Ki vle di, mwen se yon etidyan. Si ou pa al lekòl, w al travay, ou ka di, I work. Mwen travay. Ok? Ok. Where do you work? Where? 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 Ki bò? Where do you work? Moun nan bezwen konnen ki bò w travay. Ok? Repons w ap bay se I work at, mwen travay, ou bay non travay ou a. Ok? Anpil fwa, mwen konn remake anpil moun fè erè sa. Si yo mande moun nan, where do you work? Moun nan di konsa, I work for. Ok? Who do you work for avèk where do you work, de bagay diferan. Ok? La, yo mande w ki bò w travay. La, who, pou kiyès. Ok? Who do you work for? Ok? When you, lè w poze who, when you ask question about who, ou refere l avèk yon moun. Ok? Si e de yon choz oubyen de yon bèt oubyen kèlkeswa bagay w ap pale, ou p ap di who. Ou di who when you talking about someone, ok? Who do you work for? Pou kiyès ou travay? Repons ou, I work for, ou bay non travay la. Ok? Si yon moun mande w, where do you work? Ou pa pral reponn moun nan I work for, e pa sa l mande w. Li mande w ki bò w travay. Ok? W ap di l ou travay tèl tèl kote. I work for hospice. I work for Walgreens. I work for a supermarket. Ok? Then, si moun nan di w, who do you work for? Ok? Si moun nan vin di w, pou kiyès ou travay? Then ou ka di, I work for epi w bay non plas ou travay la, ok? Mwen ka di w konsa, where do you work? Where do you work? I work in Boston. Oubyen I work in Brockton. Oubyen I work in Florida, I work in Florida. Ok? Ou just bay, ou pa bay non kote a non, ou just bay non travay area, like the town, ok? Where do you work? Si e New York ou travay, w ap di ou travay New York. Moun nan mande w ki bò, ok? But li pa mande w non travay la, li just vle konnen ki bò w travay. La, li mande w pou kiyès ou travay, e pou w ba l non kote w travay la. Who do you work for? Pou kiyès ou travay? La, se where do you work? Ki kote w travay, ok? So, nou menm Ayisyen, nou toujou fè erè, lè n ap poze yon moun yon kesyon pou premye fwa, e rarman nou di moun nan eskize, ok? M konn tande gen moun k ap di excuse me, e pa excuse me yo di, se excuse me, ok? Make sure w pwononse x la, excuse me, e pa excuse me non, e pa excuse me, excuse me, ki vle di eskize m. Excuse me, are you Haitian? Eskize m, èske w Ayisyen? Yes, I am. Wi, mwen se Ayisyen. No, I'm not. Non, mwen pa Ayisyen. Do you speak English? Ok? Do you speak English? Ok? So guys, lè nou wè E ansanm avèk A ansanm, li ba w son I. Ok guys? I. Alright? Pa egzanp, si m di m ap bloke S la, e pa vre? Di w ki son sa ap bay? L ap ba w son pik. Ok? Pik. Ok guys? So anytime you guys see E and A together, it give you the sound E. Ok? Alright. Do you, èske w, ok? Do you speak, sp, ik, speak English, ok? English, ok? Do you speak English? Èske w pale anglè? No, I don't. Non, mwen pa pale anglè. Yes, I do. Wi, mwen pale anglè. E pa yes I am, ok? Yes, I do. Ok, guys? Yes, I do, ok? A little. Ou ka di a little. Tou piti. But si w di a little, ou pa bezwen foure bit dèyè l. Gen anpil moun ki konn di a little bit. Mo bit la avèk a little vle di menm bagay. Ok, guys? So, ou ka di just a little, tou piti, oubyen a little, tou piti. Ok, guys? What do you do? What? Remember, lè m te ba nou kesyon, mòd de jan pou n poze kesyon, mwen di w who. Who, kiyès? What, kisa? How, kòman? When, kilè? Why, pouki? Ok, guys? So, lè yon moun poze yon kesyon, make sure li mete yon question mark dèyè l. Ok? M ap montre w yon bagay. Si m poze yon kesyon, m pa ka met sa dèyè l. Ok? Ou wè sa? Sa rele period. Peryòd. An kreyòl ou di pwen, ok? Sa avèk sa e pa menm. Lè m poze yon kesyon, m sipoze mete sa. Sa rele question mark. Q S-tion mark. Question mark, ok? Question mark. Like this, konsa. This one right here, it's called a period. Ok? Peryòd. So, m ap montre nou pou n ka konnen. Si m ap poze yon kesyon tou, m pa ka fè konsa. That's a comma. Ok? That's a comma. Alright? So, ou use sa, lè ou gon fraz ki long, ou bezwen, like, take a deep breath, pou pa gon long run-on sentence, you put a comma. Ok? But, if you are asking a question, do not. Sa vle di ke si w ap poze yon kesyon, pa mete sa. This is called a comma. Ok? Pa mete sa. This is called a period, okay, guys? This is a question mark, okay? This is used to ask a question. Ou itilize sa pou poze yon kesyon. Si m ap ekri yon fraz, mwen fin ekri sa m ap ekri an, then, pa egzanp, I'm a student. Period. Peryòd. La m ka met pwen an. Ok? La m ka met pwen an. Ok. Gen yon bagay ki rele konsa tou, guys. Ou wè sa? Sa yo rele sa parentheses. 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 Parantèz. Ou pa use sa yo tou, ok, guys? Parentheses are mostly used like when you doing math. Yo plis use parentheses lè w ap fè matematik. Oubyen, pa egzanp, si m bezwen ba w yon definisyon yon mo, tan m ekri mo a nan menm fraz la, mwen ka ekri l nan parentheses la. Ok? Alright, guys. So, pa bliye, this is a question mark, this is a parentheses, this is a period, this is called a comma. Ok, guys? Ok. So, pa bliye, tout bagay yo.